Se sa k fè yo vin avèk pwojè Joe Biden nan, yo voye anpil Ayisyen ale. Tout sa yo voye, kolera, kowona, tout sa yo voye, yo wè yo pa fè efè sou nou, kounye a yo kreye yon ensekirite la. Ensekirite yo kreye la, se pou len antre nou manje lòt, apre kounye a pou yo parèt, pou yo vin fin tiye ti rès ki rete a, enben kounye a pou yo dèyè pran depatman Lwès la, sitou pou Pòtoprens lan. Men nou menm Ayisyen, Ayisyèn ki ap viv la, met tèt nou an plas. Yo vle fè jenosid sou nou menm lannwit. Menm lannwit nèg yo vle rive sou nou, anvayi nou. Y ap parèt la lannwit, y ap abiye yon seri de nèg, pran kòmanndo, epi y ap vin kòmanse atake nou. Sa k rive nou jodi an la, m te di nou sa deja, men sa k fè l rive nou. On zòn, gen dwa gen 50 000 moun ap viv ladan l, ki gen kay yo, enben sa yo fè, yo kite 10, 20, 30 nèg ki gen zam nan men yo, annik parèt, on bon jou nèg a leve 10, 15, 20 nèg leve yo gen zam nan men yo, epi annik parèt yo ba yo de twa presyon, kounye a nou menm chak jou nou kòmanse ap kouri kite kay nou. Pandan nou te redi pou nou fè kay sa a, nou twò lach. Fò nou manyen goumen pou sa k pou nou. Tè a e pou nou l ye. M gen kay pa m, m pa gen dwa pèdi l. M gen teritwa pa m, m pa gen dwa bay ankenn moun li. Jodi a zansèt nou yo te goumen ba nou libète, nou gen sòl sa a, e nou te gen yon chenn, yo te man lanse de pye nou. Nèg yo te konn vide nou nan tou, apre yo biye beton sou nou, yo mete yo kite sèl pati sa a. Apre yo kale tèt ou wòz, yo vide siwo nan tèt ou. Tou vivan, y ap bwè gran likè, epi kounye a y ap ri, y ap gade fomi k ap manje w tou vivan. Èske gen yon krim ki depase krim sa a? Èske gen yon krim ki depase krim sa a? Enben, si y ap vin akapare la, yo p ap vin dous, yo p ap vin an griyen dan, y ap vin kriyèl anpil. Nou menm fò nou pi kriyèl, si nou pa pi kriyèl ke yo, y ap manje nou de grenn pa grenn. Paske yo menm, se tè a yo bezwen, sitou pou depatman Lwès la. Pòtoprens lan yo bezwen l menm. Nèg yo di yo bezwen Pòtoprens lan, fòk yo pran l. Nèg yo di fòk yo pran Pòtoprens lan. Men m di non! Nèg yo p ap ka pran Pòtoprens lan. Nou panse n ka pran l, men fò nou vini pou istwa retounen. Paske m ta byen renmen rebat nou ankò la a. Sa k ap goumen fizik ap goumen fizik, men genyen k ap goumen mistik. Pase pa bliye Boukman, ki te yon gran prèt, ki te yon gran bawon. Aye Boukman li menm patnè pa yon nèg ki te konn itilize zam pou l goumen li menm. Boukman te itilize mistikman Boukman t ap kraze nèg yo. Boukman gen dwa ap fè yon degre la epi l voye 50 blan gentan tonbe. Boukman se ponya kouto l te itilize avèk priyè, degre, l ap vide blan atè. Jodi a la lan mistik, ou ka onore Makandal, Donmbala, kòm yon gran bawon ki te konn ap fè poud, ki te konn anpwazone sòl la pou lòm blan. Nou gen sekrè sa lan nou tou nouvo ayisyen ki gen la yo kap fè rityèl. Poukisa nou pa mete yo ke nap fè konkirans, sa di l pi bon pase sa, sa di l se si, sa di l sa yo pa yon merd. Tout ayisyen, ayisyèn, mwen mande nou, retire kò nou de dye blan an, tounen lan dye nwa yo pou nou jwenn fòs. Paske nou gen yon gwo pwoblèm tou nou menm, relijyon fin avè may nou tou, menm lè nou gen anpil tan depi yo kolonize nou, nou tèlman ap bay blan enèji, chak lè nap priye Jezi nou met blan anlè. Chak lè nap priye Jezi nou met blan anlè. Yeah. Chak lè nap priye Jezi nou met blan anlè. Ayiti sipoze tounen a koulè sa k sou mwen an la a. Wouj e nwa a. Di koulè sa a sipoze rebak, wouj e nwa a.